Bonjou tout zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm, pa vre? Bon, sa fè yon bon ti tan mwen pa fè videyo sou chanèl la, sa pral gen anviwon 2 semèn mwen pa fè, men pou m byen di nou, se paske gen lòt aktivite ke nou antreprann, donk nou ta sanse pa tèlman gen tan pou nou te kapab fè kou lang lan pou ou, se sa ki fè ou wè ou pa tande nou. Men jodi a, mwen vini avèk yon lòt bagay pou nou ki pral ede nou. Paske n ap viv nan 21èm syèk, konprann, nan 2021, nou pa ta sipoze gen yon telefòn nan men nou pou ke nou itilize telefòn sa sèlman pou nou ap pale, sèlman pou nou ap kòmsi bouyi zen, tankou moun yo di a, moute sou Facebook, pale sa ki pa menm gen bon rapò pou ta ede nou. Ebyen, kisa m vini fè? Tutoriel sa m vin prezante nou an, se yon biznis maketin denvestisman, se yon biznis sou entènèt, ou kapab itilize telefòn ou pou fè lajan. Donk, m pral eseye prezante w biznis sa nan yon brèf tan pou ke ou menm ou kapab kòmsi sezi posibilite sa, sezi e mèvèy sa pou kapab vin chanje ekonomi finansyè w, pou kapab gen pwòp ekonomi finansyè w nan men ou. Ebyen, premyèman, kisa n ap fè? N ap moute sou Google, ok? N ap moute sou Google. Donk, lè m di n ap moute sou Google la, nou kapab wè sa se biznis lan. Men otomatikman, se lè yon moun vin envite nou. Donk, mwen menm, moun gentan envite m dirèkteman. Mwen gen kont mwen nan biznis lan. Epi kounye a, m ap fonksyone. Piga ou kòmsi just moute sou Google epi w al chèche non biznis lan pou w al enskri. Si w fè sa, m garanti w li p ap nan avantaj ou paske w pa konn kote ou enskri a, ou pa konn kiyès ki marenn ou, ou pa konn kiyès ki parenn ou. Men otomatikman, ou menm, aprè videyo sa w ta enterese, ou kapab rantre an kontak avè m, kote mwen menm mwen kapab ede w pou konprann, ede w enskri. Donk, otomatikman, mwen menm mwen vini la, mwen wè Timex Trading, ok, yo pale mwen finansyèm, ok, yo pale mwen yon pakèt bagay, donk e pa sa ki enpòtan pou mwen, e mwen menm m ap rantre nan login mwen, paske m deja gen yon login, ok. M deja gen yon login, sa se si w ap li biznis lan, ou ka li de prezantasyon, ok, men e pa sa ki enpòtan, m bezwen moute sou kont mwen ansanm avèk nou, ok. Otomatikman la, m ap moute sou kont biznis mwen. Donk, yo mande m user mwen, m ap klike la, konprann, epi m ap rantre. Ok, kisa yo di m la? Di mwen, Hola Remonel, your contract US 452 dola 25 santim, donk a 1220 dola, ok? Se sa kontra ye, pa vre? Donk, otomatikman, kisa mwen menm mwen bezwen pou m konnen? Mwen bezwen konnen anpil bagay pou biznis sa. Kòman biznis lan fonksyone regilyèman? Otomatikman, ou ta jwenn yon moun envite w nan biznis sa. L ap voye yon link ba ou, l ap esplike w tout bagay, kòman biznis lan fonksyone, kòman bagay yo ye, kisa w dwe fè ak kisa w pa dwe fè. Ou menm otomatikman l ap voye yon link ba ou. Si li enterese w, w ap enskri. Ok, w ap enskri nan biznis lan, pa vre? Donk mwen menm, kisa mwen vle fè pou nou, anvan menm mwen montre nou plis bagay, kisa m ap fè? Mwen pral montre nou kèk bagay kòman biznis lan eseye fonksyone. Ok, n ap sòti sou paj sa. N ap antre la, m rive nan WhatsApp la. Ban m chèche kèk ti enfòmasyon k ap itil nou. Ok, m gade la, èske m gen kèk enfòmasyon la k ap itil nou. Ok. Ok, la, nou kapab wè. Timex Trading, nouvo biznis ki pèmèt ou fè lajan san parenaj. Lè yo di se yon biznis ki ou kapab fè lajan san parenaj, sa vle di ou pa oblije mete moun pou fè kòb. Se envesti ke w envesti, donk otomatikman chak jou yo gon pousantaj yo ba ou sou kòb ou a. Timex Trading, jan nou te sot li la, biznis ki pèmèt ou fè lajan san parenaj. Byen li jis nan fen pou w ka konprann kijan ou pral fè kòb la. Konpayi a peye chak jou, depan de ki pak ou peye parennaj pa obligatwa. Non sosyete a se Timex Trading, syèj sosyal li, li sitiye an Ikrèn. Yo lanse yo depi pou 28 setyèm mwa 2020. Ok, kontra 300 pousan an 120 jou, 2.5 pousan pa jou. Package, yo gen package 25 dola, si w pran package 25 dola plis 20 dola taks, pou m byen di nou, pa bliye, a chak package ou pran, ou gen yon taks ou peye paske se reyal ou genyen, ou menm ou pral e kòmsi envesti l pou achte bitcoin pou kapab rantre nan biznis. Si w pran package pou 25 dola, chak jou w ap fè 0,62 santim pa jou. Si w pran package pou 50 dola, w ap fè 1.24, 1 dola 24 pa jou. Se 50 dola plis 20 dola taks pou m byen di nou. Lè moun nan, ou antre an kontak a moun nan, moun nan pral enskri w, ou menm ou pral gade sou Google, w ap wè konbyen 120 dola ap bay, epi w ap voye l pou moun nan otomatikman, moun nan li menm, l ap kapab efektye enskripsyon pou ou. Lè nou gen 100 dola, si ou pran package pou 100 dola, otomatikman, 100 dola plis 20 dola taks, l ap ba ou, chak jou, y ap ba ou 2 dola 50. Si ou pran yon package pou 300 dola, taks la kapab yon ti jan varye. Li ka anviwon 320 a 320 a 325 dola. Men e 325 dola l ap ye paske lè m te rantre se kòb sa mwen te peye. Ok? Otomatikman w ap fè 7 dola 50 pa jou. Mezanmi, kiyès ki pa ta renmen pou chak jou pou l fè yon ti kòb? Ok? Mwen m ap byen di nou. M pa di nou foure tèt nou nan biznis lan ak tout sa n gen. Mezanmi, konprann biznis lan byen. Vin envesti, vin envesti, vin pran ti bagay, vin pran ti pakèt pou 120 dola, wè si w ka fè yon 2 dola 50 pa jou. Konprann? Wè si w kapab fè l. Pran package pou 300 dola, wè si w kapab fè ti kòb sa pa jou, l ap itil nou. Paske telefòn ki nan men w lan, telefòn ki nan men w lan, ou t achte l chè, sa pe ta rive jiska mentnan w ap peye telefòn sa. Ebyen, pa itilize telefòn sa sèlman pou bouyi zen. Itilize telefòn sa pou l kapab yon sous de revni pou ou. Ok? E si ou pran package pou 500 dola pa jou, ou kapab fè 12 dola, ou kapab fè 12 dola pa jou, 12 dola 50 pa jou. Si ou pran package pou 1000 dola, ou kapab fè 25 dola pa jou. Si ou pran package pou 3000 dola, ou kapab fè 500 dola, ou kapab fè 75 dola pa jou. Donk, pou m byen di nou, gen package jiska 10 000 dola, men nou pa genyen yo nan prezantasyon sa. Bonus de rezo, bonus de rezo, lè w refere moun, men se si w vle, li pa obligatwa. Te m byen di nou, li pa obligatwa pou refere moun. Si w refere moun, tou ben. Si w refere moun, yo p ap rete konsa pou yo gade w. Kòm ou te gen yon kontra an 120 jou, men a chak fwa w refere moun, ok, kontra w la li kapab vin pou mwens tan, ou kapab resevwa kòb ou a pi vit, ok. 10 pousan, nivo 1, se lè w refere yon moun, a chak moun ou refere, yo ba w 10 pousan nan kòb moun nan, 10 pousan. Pa egzanp, si moun nan antre pou 70 dola, oubyen li kapab pase konpayi a li menm, se lè w ap fè tranzaksyon lan, li vini 70 dola, men package la se 50 dola li vann pou nou kapab eseye byen konprann pou lè nou pral rantre, pou nou pa di, a, m wè e 50 dola, nou di m 70 dola, paske gen anpil moun ki di sa. Men pou m byen di w, se si w menm ou gen posiblite pou peye l pou kont ou, panse l ap koute w 50 dola, epi yo ka ba w tout demach yo, ou menm w ap fè l. Men m garanti w, se pa yon bagay ki pral osi senp pou fè nan yon jou, paske se moun ki deja la, ki deja la yo, ki son des pionniers, yo menm yo gen tout sistèm yo, yo kapab fè l pou ou. E lè w antre nan biznis la tou, si w vle pou yo ansenye w, w ap nan gwoup pou yo ansenye w, lè kòb la tonbe sou kont ou, kòman w fè ou menm ou pran kòb la, ok. Bonis rezo lè w refere moun, ou gen 10 pousan. Nivo 2, ou genyen 5 pousan. Poutèt kisa m di 10 pousan? 10 pousan se sèl si moun nan rantre sou link ou dirèk. Si moun nan rantre sou link ou dirèk, ou menm ou fè 10 pousan. Ok? Si son moun ou te mete, li vin mete yon moun, ou menm ou fè 5 pousan. Si son lòt moun, moun ou an mete a, ok, m kapab di yon twazyèm moun, w ap fè 3 pousan. Epi ensidswit. Si se lòt moun, w ap fè 2 pousan jiska 1 pousan, paske biznis lan peye jiska 5 pousan de parenaj. Pa egzanp, si m mete yon moun la, li vin mete prè de, li mete yon moun, moun nan mete yon moun, lòt moun nan remete yon moun, anben mwen menm m ap toujou fè yon bonis. M ap toujou fè yon bonis, pa vre? Yo di nou binè 50 pousan ekip fèb. Binè 50 pousan ekip fèb la, kòman? Se lòske ou vin gen yon moun agoch, yon moun adwat, binè ou vin ouvè. Epi binè ou vin ouvè, a chak fwa moun sa yo, yo rantre yon moun, ou menm ou fè yon bonis. Bonis sa, li se yon bonis yo peye chak jou, w ap sikle agoch, sikle adwat, epi pou yo kapab peye w bonis sa kòmsadwa. Nou pral wè sa yo pi devan. Gen plan de karyè, plan de karyè a se tou depan ou gon kont w ap travay sou li, donk m garanti w yo p ap rete pou yo gade w konsa. Pase kont ou ansyen w ap travay, gen de nivo yo mande, si w atenn yo, m garanti w w ap gen kichòy nan men w, ok. Retrè minimòm 25 dola. 25 dola. Pa egzanp, ou pa ka fè retrè pi piti ke 25 dola. Ou pa ka fè retrè pi piti ke 25 dola. Donk, apati ke ou wè sou kont ou gen 25 dola, ou vle sake l nan menm jou a, ou ka sake l. Pa bliye, a chak fwa retrè w ap fè, w ap peye 6 pousan. Ok, w ap peye 6 pousan. E nou genyen package yo, jan mwen te pale nou an, nou kapab wè yo la, se konsa yo fonksyone, 25 dola, w ap fè 0,62 santim pa jou, 50 dola, w ap fè 1 dola 24 pa jou, 100 dola, w ap fè 2 dola 50 pa jou, 300 dola, 7 dola 50 pa jou, ensi de swit. Pa vre? Se konsa nou wè li. Se sa li ye. Donk, kisa n ap fè? N ap tounen kote nou te ye a. N ap tounen kote n te ye, kote n te ye oparavan, nou te sou paj mwen, nou te sou back office mwen. Nou wè kòman bagay yo fonksyone. Nou wè kòman yo fonksyone. Donk, otomatikman la, mwen menm se kontra mwen te pran, ok? Mwen pral montre nou. Mwen pral montre nou kòman biznis lan fonksyone. Sa se kontra mwen te pran. Ok, sa se yon kontra 300 dola ke mwen te pran. Ok. Kontra sa, kontra 300 dola sa mwen te pran, li sanse fini. Ok. 300 pousan, li sanse fini. Kontra sa, li fini. Ok. Sa se yon kontra, yon lòt kontra mwen pran pou 300 dola. Donk, kontra sa, li menm, li an kou. Kontra sa, li an kou. Donk, se konsa bagay yo fonksyone. Bon, pou m pa rete fè videyo a twò long, si toutfwa yon moun ou ta enterese, ou ta renmen vin chanje sitiyasyon ekonomik ou, ebyen, ou kapab chèche rantre an kontak ansanm avèk mwen. Ok, ou kapab ekri m, mwen menm kote mwen kapab oryante w pou ou enskri. Ok, sonje ke mwen t ap pale nou de pwen binè yo, pwen binè. Ok, pa egzanp, si nou prale la, n ap wè se pwen yo m t ap pale nou an. Wè sélectionner achavé binè daswa preferans. Sa se tou depan de kote mwen vle yon moun k ap vini enskri, kote li vle m vle l plase. Pa egzanp, n ap gade jodi a, mwen genyen 90 pwen adwat mwen. Donk, 90 pwen adwat mwen sa, si toutfwa mwen te genyen yon 90 pwen agoch tou, yo t ap sikle m, lè sa yo t ap peye mwen otomatikman 45 dola. Ok, m t ap fè 45 dola paske yo t ap divize bò ki pi fèb la pa 2. Ok, yo t ap divize l pa 2. Si m divize 90 pa 2, l ap bay 45. Men 45 dola sa yo t ap peye a, se pa yon kòb yo annik ban mwen nan lib konsa, men se toujou anndan kontra m nan. Sa vle di, konsa kontra m nan ap fini pi vit. Ok. Nou genyen pwen iskèd, pwen dwat, donk pen a transpòte, sa yo se son de moun ki rantre nan biznis lan, mwen envite, ki panse biznis lan, yo wè kòman sa mache, yo rantre. Donk, se konsa, la nou kapab tounen, nou kapab rantre la, sou sipò, ok. Donk, jodi a, kòman li ye? Si n ap gade la, n ap wè US, ki se an dola, nou ka wè 158 dola 25, ok. Donk, sa nou kapab wè 294 dola, sa se kòb mwen deja retire nan biznis lan. Mwen retire nan biznis lan, nan envestisman m nan, yo deja peye m kòb sa, mwen deja pran li. Mwen panse n ap konprann. Sa se binè mwen ki aktiv. Moun mwen genyen ki vin dèyè m, gentan gen prè de 55 moun ki rantre dèyè m depi ke mwen menm mwen rantre nan biznis lan. M poko menm genyen yon bon mwa nan biznis lan pou m byen di nou. M poko menm gon bon mwa pou nou wè jan ke m ap vanse. Se paske mwen kwè nan envestisman, pa vre? Kounye a la, nou kapab vin rantre la. Nou kapab rantre la. Nou kapab wè Rich Binaire. Rich Binaire la, se kote m te vin ouvè binè mwen. Ok? Se kote m ouvè binè, m ap wè moun sa yo, se son de moun mwen mete, ban m etwal, epi ensidswit. Se konsa, se konsa. Nou p ap ka rete fè videyo a twò long, konprann? E sa k fè n ap on ti jan kouri. Ok, n ap on ti jan kouri avèk videyo a. Donk, m panse m fè nou wè tout bagay. Ok, m panse m fè nou wè tout bagay. Ok, epi si toutfwa ou menm ou ta genyen ou bezwen konprann biznis lan byen, ou menm, biznis lan li an 3 lang. Ok, li an 3 lang. Biznis lan li an 3 lang, pa vre? M ap chèche pou nou. Li an pòtigè, li an espanyòl e li an anglè. M ap fè yon ti bak. M ap fè yon ti bak kote m kapab prezante nou. Prezante nou. Ok. Bon, pran ti tan pou PDF la ouvè. Bon, se pa pwoblèm. Pran yon ti tan pou PDF la ouvè. Men, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Ann resòti pou nou wè si n ap ka ouvè PDF la. Ok, panse la. Ok, nou konnen se telefòn, li pa ban m aksè pou m ouvè PDF la. Men, si toutfwa ou menm, ou ta bezwen wè, ou ta bezwen wè kòman li fonksyone, w ap kapab wè tout bagay sa yo. Ok. Ok, ok, ok. Ok, la, yo ban mwen. Wè, biznis lan, li an anglè, li an espanyòl e li an pòtigè. Otomatikman, si m klike sou sa, y ap ban mwen yon PDF an anglè. Kote y ap pale m de biznis lan, mezanmi. Se pa jwèt pou m byen di nou, timoun, ok? Ok, nou menm tou, nou kapab enterese de biznis sa, m garanti nou, nou p ap wont. Donk, ki fè mwen pa rete pou m pale nou plis de bonis sa yo, de bagay sa yo, se menm sa mwen te fè nan prezantasyon an. Se menm yo menm m ap pase la nan PDF, m te rezime yo ban nou, lè m t ap pale nou de bonis binè, moun agoch, moun adwat, ok? Ok, sèlman m pa t poko pale nou de pwen sa yo. Donk, pwen sa yo, se son de pwen. Non, m te pale, vrèman, m te pale de plan de karyè. Se yo menm ki plan de karyè la. Tou depan, pandan w ap travay sou kont lan, w ap mete anpil moun, w ap fè anpil pwen, gon lè w ap rive, y ap peye w pwen sa yo. Men pwen sa yo, y ap andeyò de kontra w la. Konprann? Y ap andeyò de kontra w. Imajine w, ou ta gen 30 000 pwen sou kont ou, otomatikman w ap ekri pou fè demann kòb sa. Ou ta genyen kantite pwen sa sou kont ou, w ap ekri pou fè demann 500 dola ou. Ok, ou ta genyen 100 000, w ap fè demann pou mande kòb sa yo. Se konsa, tout sa yo se son de prim kòb sa yo, men kòman yo ka evalye, yo ka evalye de yon moto ki vo tan sa, de yon machin ki vo tan lajan, ki fè nan wè m ap kouri konsa, se paske m pa vle videyo a twò long. Paske si videyo a twò long, m garanti e pa tout moun ki pral pran tan pou yo li videyo a. Ok, se konsa, wè sa la, li deja an PDF, m ap sòti an pòtigè, an espanyòl, se menm bagay, donk se konsa bagay yo prezante, nou menm n ap fè bak, ok, n ap fè yon ti bak, pou nou kapab vini la, ok, n ap voye afè nou an pòtigè, el te vin al an espanyòl, donk se konsa bagay yo fonksyone. Ou menm nenpòt moun k ap gade videyo sa, ou ta enterese, m garanti w, ou p ap wont, ou p ap wont, pase mwen menm tou, lè mwen te rantre nan biznis lan, kont mwen te sanse a zewo, li t a zewo, men osito ke nou n ap travay, n ap travay, epi gen kichòy k ap moute. Gen kichòy k ap moute. Se yon plèzi pou m te fè ti videyo sa pou nou. Mwen espere n ap gade videyo sa avèk swen, epi n ap pran leson pou nou kapab vin travay, vin fè kòb avèk telefòn. Ok, enben se t on plezi pou m t avè nou, n ap wè nan yon pwochen videyo, babay, bon dimanch.